Hey guys, chak moun ki pase la, m pral prank yo nan yon fason. Konn kòman m pral prank yo? Depi yo fin pase, konn tout moun pèche, pou yo menm m pral parèt dèyè epi yo m ap fè houp! Y ap kòmsi y ap toujou panse e chen y ap mòde, e pa vre non. E si yo bat mwen tou, n a vin defann mwen. Si w poko abòne, abòne. Kite yon kòmantè, epi tou aktive ti klòch notifikasyon an. Epi tou, e la moun yo ap sòti la. Ok, men youn ap vini, men youn ap vini. Sa w fè la mèt la? Ou pa konn moun menm? Ou pa konn moun menm? Mèt la pa poze non papa. Ou fèk vin desann nan menm. Jwe a moun ou konnen mezanmi. Ou jwe a moun ou konnen mèt la. Ou jwe a moun ou konnen menm. Fala aí. Falou. Beleza? Fala aí. M pral gade. Ou wè jan l manke bat mwen? Ou wè jan l manke bat mwen? M pral gade si gon lòt k ap vini ankò. Men rasta, men rasta ap vini. Rasta sa, ou di m ta pran rasta. Kaka mesye, yo, frè. Sa w fè la patnè, yo. Ou pa fè m pa dema, ou papa. Oh. Oh men, ou pa chen men, kòman w fè, oh, yo, sa gen men, ou di nou chen, ki mòde moun men. Sa gen vre vre men, yo, mafya. Fò poze papa, yo, fò poze men. Fò respè pou nèg men. Sa l te ye la men? Yo, ou pa ka wè yon rasta ap pase men, ou vle mòde l men. Si w se yon chen men, di macho chen met nan kou w men. Yo, sa gen. Gade man. Nan, nou fè yon bon la, non, kay. E nou fè yon kacho man. Eh. Man, fò poze papa. Èske chen mòde w? Li pa mòde m men, ou pa chen men, ou pa chen men. M oblije men. M oblije fache papa. Patnè, m swete yon pwochèn fwa men, m pa fè sa ankò tande papa. Fè respè men, sinon men, ou ka pran, ou ka pran, ou ka fè nèg bat ou papa. Respè pou ou tou baz. Respè, frè. Yon lòt fwa men. Men chen anvi mòde w tout bon papa, ale non, pa gad dèyè non frè m. Yeah, n ap ale, n ap ale ras. Menm mwen m pa wè, menm mwen m pa kontan. Sa vle di, ou wè jan misye manke bat mwen? Ou wè jan l manke bat mwen? Ou wè jan l manke bat mwen? Ou wè jan l manke bat mwen? Si w poko abòne, abòne, kite yon kòmantè.